Yo. Medam nan pale w, men medam nan pale w. M poko janm sezi non. Men yo, men yo. M poko wè yo non. Ah, fanm sa ka bay. E vre men? Yeah. Ah. Oh, oh, oh. Ou gen moun nan men w, jwe. Yon wikenn rete yon wikenn vre wi. Mesye, e pa. Hey, yo, boutèy sa te koule nèt wi men. Oh, bon, ou konnen depi n la nou menm se ratifye. M pa ba w manti, jan m ta sipoze al fè yon lòt ankò. Oh, ah, monchè, n ap fè l talè, monchè. E nou la, ou konn sa l ye deja, frè. M pa ba w manti, papa, yo. Jodi a yon lòt jou l ye. Klè, men. Ou konnen depi n la nou menm nou pa fè ti chif. Ah, pa jwèt, pa jwèt. Nou pa fè ti chif. Yo, ey, pandan se tan, ban m di nou, n ap di fan mwen. M sot fè yon pwojè la, sa vle di nou pa gen ide de li. Ou ta pale de pwojè sa trè lontan, èske l gentan sòti? Oh, sòti mwen kèk tan sa sòti. Ah men, ban m tande si w gen la. Wi, si yo pa konnen l. Ban nou tande l. Si yo pa konnen l. Ya, ou ka mete w alekout tou, wi. Sa vle di ou pa konn tande pwojè sa? M te tande l. Wè, gen talan. Wè, mesye, gen talan, gen talan, Max. Wè, frè, anpil love. Kenbe la. Men, men, kòman non atis sa rele menm? Gen talan. Non, yon fwa 2012 la orijinal. Oh, m pa konn non an, non, jè. Talè, talè, ban m di nou. Yo, nou pa mwen fòs, men nou pa nan sa, men. M atann ke l ap vini. L ap rive sou nou, men pa konn sa misye gen. Yo. Ou pa gen nimewo misye? Rele misye non, bay misye yon kou mwen menm. Misye bay misye yon kou mwen menm. Paske m gen kèk tan m bay misye. Èske ou wè misye kòmsa pran pòz li pa wè nou, m toujou fokis sou misye. Nou atann misye la. Misye pa pran non men, ban mwen rele l ankò. Ba nou dezyèm apèl pou mwen. Eseye ankò pou wè. Yo, sa k gen menm? Ah monchè, m nan baz wi men, ou pa ateri sou nou, sa k pase, kote w? Kèk grenn bagay m te vle men. Ki bò? A m ap vini menn. Yo, ou deranje m anpil la wi frè. Ah, yon ti rèv n ap fè la papa. Ah, ou ta fè menm. Ah men, m pa tande w wi papa, pale m non menm. Ti fanm nan m t ap panse konsa menm. De ti fanm ou t ap pale m nan wi menm. Ah, ah monchè menn. Wi menn. Ou toujou fòkis sou fanm sa menn. W ap dòmi w ap panse ak fanm nan menn. Ou konnen menn. Pito vin nan baz tande papa. Pase ou ka fou a fanm sa wi papa. Ou konprann menn, m ap tann ou nan baz tande papa. Rive sou mwen papa. Mwen pa cho non menn. M ap vini menn. M ap pase ti dlo nan figi m, m ap tcheke nou. Sa tèlman frèt. Sa gaye dlo menm. Nou gen lontan n ap mache la wi. Wi. Wi, pa mande pou wi, pa m di a pa vin lòt bò ankò. M pa gen tan non menm, m pa gen tan menm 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 menm, m pa gen tan. Se sa wi kanmenm, m eseye ba l pawòl la. Sa l di w lè l di w? Li pa di m anyen non, li jis mande pou wi, li jis ba m yon pawòl. Tèt chaje. Ban m di w yon bagay. Dat nou pa wè ou menm, ou pa ban m nouvèl ou non, sa w fè menm? Pitit anyen, lekòl pa ka kraze m. Chaje. Epi m gon news pou ou wi pitit o. Ban m non sè m. Ay, pa serye non. Ale la. M gon ti gason avan yè. Pa avan yè non kanmenm. Tou dènyèman, m ap sot lekòl, m gon zanmi m, men ti sa tèlman pès anfen ou menm. M pa ka sipòte tifi sa. Malgre se yon bagay serye l ap di, men ti sa twò pès kanmenm panse. Bon, m pa konnen. Genlè li te gen pwoblèm ak ti gason an deja. Men karaktè ti gason an ke li ka te gen pwoblèm avè l, ni nou vin rankontre, m ka konprann m ka jere sa. Ti an tèlman detaye joure ti gason an, bay pou m pa ta tou janm pale ak ti gason an. Kòman joure l la? L te renmen avè l oubyen? M pa kwè li renmen l te renmen ak ti gason an non. Men l pa oblije joure l pou sa. Ah bon, kòmsi se de moun ki te tounen menm. Men kanmenm, apa ti gason an vrèman pa parèt tankou moun de fanmi, jan w konnen sa rann nou ye a. Men ti gason vin pale ansanm avè l. Franck ap vin la talè wi menn, jan m te di m nan wi menn. Misye ap vini. Wi menn. Misye ap, non, misye ta sipoze rive. Non men, misye te di ap yon ti tan men nou gad lè a menn. Non, ou konn ki pwoblèm gen a misye? Misye ban poto non. Misye pa ban poto sinon mesye. Ou pa se sèl fanm ki bay poto. Talè, talè. Ou wè de sa kòm gen a misye, se paske misye m wè misye plis fokis sou fanm. Tout se fanm m wè misye ap adore, fè ma. Yon lavyèj mari l ye. Oh. Wi jan m di w la menm. Tankou ti gason an parèt yon jan ke malgre m still renmen l, m pa kòmsi m di m renmen paske se kwazyèm mi an, malgre ke m santi yon bagay, m toujou kontinye. Ou renmen l kanmenm? M p ap di wi paske. Ou se di yon bagay, e lanmou l ye, just renmen moun nan. Aprè se sa, men sa tèlman bon, mete avèk yon lòt zanmi m ankò, pitit. Yo tout lapide m, sa di m pou m renmen a ti gason. M poko menm di m ap renmen a ti gason non. Ou pa pral pou gwòg non. Ah, men kòman se gwòg papa? M wè bouch ou ap tranble tankou li fèk met fo dan. Oh, oh, sa k gen la? Sa k ap fèt kolòn? Men Stéphanie. M pa tande non, m ap prezante nou Stéphanie. Oh. E ti zanmi m depi. E vre. E koze. Ou lakay ou, ouvè kò w, ouvè kò w, ouvè kò w. Eh, madmwazèl, mwen sou kaswa, eh. E nan baz ou ye, ouvè kò w, ouvè kò w, chita la, chita la, chita la. Ebyen, ok, c'est comme chez vous, ou lakay ou. Ah, chita non, men chita, eh, men. Ou mèt chita, eh. M pa vle wè m se pote pou n pote w la, non. Ah, ou mèt chita, eh, men. W abitye bwè? Sa e jwèt li ye. Sa e jwèt li ye. Nou mèt al pran lòt? Wi. Ah. Ki bò w rete la menm? M pa tande nou. Premye fwa. Ah, pa nou menm. Ou menm, gade yon fake manman baz isi. Ah, m pase wè nou. E lè l vle l pase. Ah, li pa manman ankò, m pa ba manti, li pa manman ankò. Sa li ye? Se yon kouzin baz. Oh, ah, mwen, oh, serye sa m ap di w la. Eh, oh, eh, m ap toujou ap pale tchèlè menm. Non, men, se vre, papa. Non, serye, mwen. Ou pa ka manman, monchè, w ap lage pitit ou. Depi w wè sa, ou jwenn yon lepè k ap ba w love. Bon, lepè vre, mesye. Mwen renmen lepè. Lepè, oh, vre, papa, pa nan tenten non, frè m. Oh, lepè, oh, e yo k fè ti blòdè pa gen chans jwenn yon ti grenn. Ou konn avantaj lepè yo gen? Yo pa panse a nouvo anyen. Wè sa m di w la? Gen la menm. Ah, monchè, kite nan baz. Degaje nou, degaje nou. Chéri, Yo mare. Ou pa rete lwen? Ah, wi. Non, m pa rete lwen. Se yon sèl nèg ki manke m nan baz la, mesye. Nou wè kiyès li ye. Hey, an palan de sa, m pa tande Franck non, mesye yo. Ah, la menm nan baz la, l ap vini. Ou mèt kwè m. Franck tèlman ra. M ap rive sou Franck. M ap rive sou Franck. Se pa vre. Ou pa ka lage baz konsa. Non, monchè, Franck anvi damou, poko jwenn fanm nan. Dènyèman, ou sonje ou te wè nou anlè a? Ou te vini avèk Franck. M di w sa, depi Franck wè fanm, depi l kontre a yon ti fanm, li bliye nou. Antouka, mwen m pa renmen bagay sa yo. Konsa moun zanmi moun, sèl sa m ap di w cheri doudou, si w santi w renmen moun nan, oh oh, tande kè w, e renmen w renmen l. Talè w menm, kòmsi ou pa janm kirye tou, mwen ni pale, ou pa janm di m eksplike w kòman ti gason an ye menm epi tou w ap vin di se mwen. Bon, kounye a se wè l ou pa renmen l. Non, e pa sa. Kòman pou m wè l m pa renmen l lan? M ka pa renmen l ou menm ou renmen l, m p ap di w anyen paske ou k renmen l e pa mwen k pral renmen ansanm avè l. Ah, fò w pa di sa, oh. Oh, sa k fè sa? Men si w pa, ou ka pa renmen l, sèt, men si w wè yon bagay ki pa mache lakay li, dayè ou konnen papa m se yon moun ki dwòl li ye deja. M konn sa, ban m di w yon bagay. Si m wè yon bagay m pa renmen lakay li, m t ap toujou di w sa, men m p ap janm di w pou w pa renmen ansanm avèk moun nan. Bon, si w renmen l, m pa ka di w pa renmen avè l tou non, men menm. E men, m ap fout ou deyò nan baz la menm. An nou di lè l vin la deyò m pral mete l. Nou pa ka met nèg la deyò konsa non mesye, nèg la leve avè nou mesye. Wè ou menm wè sa mwen avè w dirèk. Non mesye, nou pa ka met nèg la deyò konsa mesye. Cheri, wè sa n ap pale a, w ap tou pran prensip baz lan. Ou konprann? Pou fèk entegre, m pa konnen si w ap rete non. Wè nan baz lan e pou n pase strès peyi. Imajine w byen. Nou p ap leve lou, nou p ap leve lejè. E la pou n detann nou. Nou pa ka pran lari an kòmsa. Peyi a pa ofri nou anyen. Ou konn sa li ye. Oblije chita bwè kleren. Nou antann nou la nan zòt nou. Mesye, wè sa m ta di nan men Franck. Men ni. Wè? Gade pou wè, men Franck. Oh! Ou menm se. Yo, sa k gen la? Wè n pa wè menm nan. Ah, n pa wè kote nou menm. Ah, mwen kache. Kote w la, gade. Wè, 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 mesye. Yo, jè. Talè, Claudy. Misye pa ban m respè. Yo, Franck, ah, monchè, kon nou vo moun nan baz la, men nou vo, men. Sa m ap fè, donk mwen k fè m pa big up, m pa prete atansyon a sa. Misye gate sanm men. Ah, monchè, men pa ka gate san konsa, monchè. Bon, lè w ban mwen, m toujou prè pou m resevwa l, men fòk m ap fè w konnen, m ap pran l, paske m leve avè w nan zòn nan. Men m ka fè w peye sa, to ou ta. Gade, gade misye. W ap ri, men. Ou pa sa w pa ban m respè, w big up nèg yo. Wè, wè, ban m di w byen, Franck, wè, Franck, talè, yo, poze. Ah, ba nèg la bon kou, papa. Oh, pa menm sa m ka fè w la, men. Pa gen a misye. Ey, ban m di w, kòm se ou la, ban m di w, bebe, ban m di w yon bagay ki pase. M ap pale a nèg yo, men, nèg yo leve ansanm avè m. M ap fè moral nèg yo. Gen menm, mesye. Yo, mesye, kola. Yo, frè. N ap pale nan zòrèy, mesye. Ah, ou konnen. Se yon ti dezòn pou yon kolòn nou pran la, men. Yo, misye, se piti sa, m pa janm renmen voye misye non, men. Bon, men, se, e, pou felisite mwen felisite nou, mwen chita n resi pa bwè, nou di. Wi, sa, ok, te gen, fou, men, nou fi m ap moute la, ou menm. Ka jis pran ti poz, men kòmsi bay, bay, bay gwòg la vag, m p ap ba w manti. Fò n jere sante a, mesye, nou pou jere l. Sa pa gen apa sante, ou ap vin pale anpil bann bagay alanvè, men. Sa w vle di moun nan? Lestomak w ap kraze, men. Lestomak, kote ou wè san, ou wè pansman ladan kraze. Sa ki enpòtan, aprè mwen konnen. Men nou oblije, nou oblije jere fèt la nan yon fason, men. Alèz, wè, wè, misye pa ale nèt li menm. Sa vle di mwen kale? Bon, m avè nou la, m ale. Wè, la, sa, misye, wè, sa, sa, sa vo anlè. W apiye misye, pandan se tan, e ou t cho nan mouda m la pou nèg nan vin a 2-0 a. Non, monchè, n ap ret kolòn pou lavi, papa. Misye kolòn. Alezi, bon m di w. Ou bay prèch sa nan chalon deja, m ap vin preche moun la. Non, monchè. Ou bay prèch vrèman, bravo. Mesye, mesye, w ap imajine nou, nou leve ansanm. Wi, nou konn sa deja. Nou leve ansanm nan zòn nan, men, kòmsi si m wè n ap pran yon direksyon, men, m pa fin twò renmen l, li pa bon pou nou tou. Men se menm pou cheve m yo pale m ale, mesye. Mesye, w kite l. M kite l, mesye, paske, ou konn sa fè m kite l? E pa cheve a k pral montre kiyès m ye, men pourvu ke yo wè m chita, n ap bwè, mesye, vire tounen. Gade mwen menm. M fini. M te ka chita tou, men no, m pran mekanik lan, mesye. Sa vle di pou ou menm, pou ou menm, kisa w panse kòmsi bwè a, ki pwoblèm li genyen? Ah, shit. Mesye, l pa bon pou nou, men. Chache, chache yon bagay, menm si n pa gen mwayen pou inivèsite a, gen ti lekòl menm. Bon, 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 pandan n ap pale de lekòl la, ou tèmine, kisa, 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 ki benefis, kot bay benefis? E pa benefis, mesye. Leta mande pou n fini l, nou fini l, pou n al aprann yon bagay demen pou n ka yon moun menm. Pale yon pil bann koze, kreyòl, bagay. Yo, e pa fanm ou vin pale la non, djaz. Yo, mesye. Wè li, m ap di w sa klèman, menn. Ou wè tout tenten w vin di nou la, ou vle antre nan pèsonalite nou, fè kòmsi nou se ensèvele, bagay, nèg ki pa piti nou mèd. M vle wè w, wè w al lekòl, bagay sa w ap fè, w ap fè lerè bagay, demen si Dye vle, mwen k pou ba w kòb menm. Ou fin pale, ou fin pale. Mesye, n ka ban m kòb, epi menm kòb sa, se mwen k ap ba moun kòb pou ban nou kòb wi. Ah, gade m sa bay, e blag, blag. Sa k nan tèt mwen an lou, menn. M ap okipe w, menn. Y ap tou, y ap ba w, w ap gen monnen, men mwen m ap gen kòb pou m bay kòb pou yo ba w kòb, bro. Sa k ap nan tèt mwen ap lou, bro. Wè, wè, lè w, ban m di w, wè, wè, lè w bay dan, mesye. Wè, lè w rive yon kote, wè, lè w rive yon kote, poko janm, poko janm wè kote w ale konesans w ap achte, wè sa m di w lan, menn. Kote w ap se pale de lekòl n ap bwè, wè sa m di w lan, menn. Poko janm wè sa, fòk wi. Ey! Moun ki gen nan tèt yo pa soufri pou tout vi yo non, bro. Ka soufri pandan yon ti tan. Ah, m p ap ba w manti, m gen egzanp sou ou. Ah, men sa mwen. M gen egzanp sou ou. M ap soufri. Wi. M ap soufri pou m rive, men. Ah, mwen pa fè sa, mwen. Mwen pandan n ap di w sa, m p ap ba w, pa gen pwoblèm anyen. Pandan n ap bwè a. Mwen pandan n chita la, n ap bwè a, ou nèg ka nikman vini panse baz ou gen, panse kèk de baz ou gen lage monnen nan men l voye n al fè vye bagay. Ou ap patisipe tou, ou p ap pran anyen. Bon, m pa la mwen menm. Tande, bon, pa fè sa mwen. Nou ka fè m bwè kòb la san m pa konnen. Ah, men wi. Ah, lè w ap pale, ou konn konbyen kòb ou manje deja, menn. Ah, pa fè sa, mesye. W ap derespekte moun. Yo, lè n chita la, gran bòs vin vin pou sou nou wi, menn. Ap ofri nou wi. Moral, ki moral ou t ap ban nou? Kè m pa ka fè moral non, e pa ansanm nou grandi. Moral, sa w ap di? Ban m di w byen. Si n chita la, ou menm paran w, ou gen chans ou jwenn paran w peye inivèsite pou ou, pou fè tout lòbèy pou ou. Men nou menm nou pa gen, nou pa jwenn opòtinite sa. Silans ou menm, m konnen w renmen Franck. Wi, defann l ap defann misye la. Tande, imajine w byen. Ou pral di nou pa bwè ti gwòg pou strès pete tèt nou, pete tenpan n. Mwen ki te di w pa bwè gwòg. Ou te di nou sa dènyèman. Ou te di sa, pa bliye, pa bliye. Ou pa ban m respè pou kisa? Antouka papa respè a pa chèk tande. Kenbe respè w. Kenbe respè w papa wi sa m te di w. Non non. Se pa ka fas misye non misye frè m li ye. E frè m misye ye. Sa m ba la pou fò tande m tou men. Mwen m avèk James nou pa gen pwoblèm a yon konsèy non. Men li pa yon obligasyon. Ou pa ka fòse m. Konsa m ka pran, m ka pa pran. Mesye, kòman w fòse, kòman w fòse moun? Non, se pa fòse nou. Pa fòse nou non, mesye. Si n vle pran l, nou vle pran l, nou pa pran l, kè pa nou. Èske w raple w ke m te di w yon bagay? Wè, dè ke bòs lan rive sou nou, w ap vin rejwenn nou la nan baz. Chak lè w ap vin rejwenn nou. E nou pral gen bagay, nou pral gen masala. Yo wè, boutèy nou pral pase la, e ba yo. Fyèl nou k ap pete. Mesye, m pa manti, mesye, gade yon bèl moun ki vin nan baz. Non, n ap gen kòb. Bòs, m te di w sa. Mesye, yon bèl moun rive nan baz jodi a la, mesye, nou tounen nan fè zen la. Pwoblèm sa m gen avèk nou, nou toujou sou zen. Ann kite sa la. Ah, monchè, nou toujou sou zen. Ah, manman bas. Manman baz. Li toujou wè ki bèl ti zanmi, sa menm avèl la. Genlè gentan gon je pou li la. Renmen fanm papa. Mwen mwen tèlman damou nan moman la menm rèv m kòmanse ap fè. Non non renmen fanm. Ou konn sa m renmen a Franck? Li renmen ni manje klè. Kisa? Mwen w ap fistre ou menm. W ap fistre. Mwen menm depi se fanm ki fè w pa ka ba nou baz la mwen menm. M pap janm ap fè sa. Wap di sa yon fwa tou. Se konsa li ye. A poze mesye poze, nou pa ka pale poze. Depi se fanm nan baz lan la, e nou 4 ki konn reyini la, e fanm, si se ta manzè kòmsi ki fèk vini la, ta opoze kòmsi pou ba nou baz, pou jan w te ye avè nou pou bagay, non, negatif. Pitit, ban m di w non, si w konnen kiyès m kontre dènyeman, m t ap sot lekòl mwen ansanm avèk Tereza, pitit. Kiyès? Mwen sonje de ti vagabon, lè m t ap sot lakay ou an, nou te kwaze nan wout lan, lè w t ap pral kondi nou an, t ap ranse avè nou. Apre sa, m te vini nou kwaze yo ankò lè m t ap mache bò lakay ou a. Poukwa m pa raple m? Te gen youn ki dread ladan l, li bouboul. Ok, sa l genyen? Oh oh, nou kwaze yo. M t ap sot lekòl, men e pa toude nou n te kwaze ansanm. Yon sèl, li genlè t ap sot lekòl tou. Mwen, m pa t panse l te lekòl. M te kwaze a madanm ou wi. Ou sonje jou m te Ah, fanm sa, yo, fanm sa. Yo, Mak, ban m di w men. Ma fanm nan, e gen ti bagay m ap di yo, konnen blòdè, lè blòdè pa piti, p ap fè anyen. Ap jere m ano, monchè, filme bèl blòdè yo. Se bagay ou fè. M ap jere m, m ap chèche, m poko jwenn. Kote manzè, kote manzè? Manzè? Manzè pa la, manzè al kay tonton l menn, tande tonton l. E pa madanm prefere m non. Mwen pa madanm prefere m. Bon damou fanm nan. Ou damou fanm nan. Damou. Bon la bon ki bon. Bon la bon bèl ti bagay. Wè la frè, wè la, wè la. Bon la, wè la, wè la, e mwen k pral damou. A kiyès? Ti fanm anlè ou te esplike nou dènyèman. Menm nan dòmi bagay yo kòmanse ap fèt menm. Donk, a menm sa. E k ap damou nan dòmi. E k ap dòmi nan dòmi. Kote janm sa wè sa reyalize. Li pa make m non banm di w. Misye te esplike m istwa. Ou gen tout pwoblèm avè m. Pa vin non Franck. E pa fè m ri. Men, banm di w, banm di w, banm di w men. M pi long m di w eskize w di m gen pwoblèm avè w. Non, misye konn sa. Te konnen w pral fè sa. Kòmsi w ap di ou wè l, kòmsi ou obsede, ou vle kòmsi adikte de li an. Li pa piti non mèd. Ou wè paran manzè menn. M konn manzè. E m mennen, m mennen ankèt de manzè menn. DCPJ. E pa DCPJ. Ou konnen paran ki deja gen mwayen yo p ap janm aksepte pa pitit fi yo al pran yon nèg kòmsi. Non, avè sa ou dakò avè m. Nenpòt moun ye. Mwen si pou Franck. Nenpòt moun ye. Lanmou pa gen. Se bon moun ki Sa mwen menm gen sa, m gen konesans bro, m gen konesans. M ka pa gen kòb men demen m. Genlè wè Teresa l renmen l kounya lap pran pòz apwoche l kòm kwa son moun li te konnen deja bagay sa m kanpe tankou sen te entewonp cheri a m di jamè sa pap ka fèt misye lap pran pòz devan Teresa l se bon moun epi dèyè do l cheri a lap fè kaka pandan map vire l fè m dwèt m antre nan manman l m pap ba w manti mwen menm pa gon kote m kwaze l. Men kòman fè soumoun konsa, mesye sa yo? Si yo soumoun, Teresa gèlè byen renmen nèg la tou. Sa vle di yo sonje vizaj ou? Li sonje m, men l ap pran pwaz o e mwen ki te moute sou li mal ki fè l te reyaji konsa, li s on tip de byen. Kòm kwa s on moun li ye, mwen menm m gentan wè nan jwèt l ap jwe a cheri, sa p ap pase. Menm si Teresa ap pran pòz l ap bon timoun li ap di m konsa ou pa pale, mwen menm toutotan m la cheri m ap pran pou sententewonp nan mitan l. Sa vle di w di l yo dèyè Teresa? Yo pa yo non, sèl li m te kwaze lè sa pitit e li menm. Li rele dèyè Teresa, Teresa byen sou sa tou, l ap di m pa entèfere nan vi li, o l gen dwa pou l chwazi moun li vle, bagay sa yo. Mwen menm toutotan m la, m pito chache tout mwayen posib mwen pou m kraze relasyon sa. Teresa genlè pa konn kiyès li ye? L pa konnen. Si l te konn kiyès li ye, li pa t ap janm di. Enben, lè w wè yo nan lari a, ou janm konn kiyès yo ye, e pa lè w fin pran anba yo ou konn kiyès yo ye, mwen zanmi pa m nou p ap tonbe anba moun sa. Franck, Mak, m lage a jèn sa, mwen menm la, gade yon bèl timoun mwen. Ah, mesye yo, gade yon bèl timoun mwen, m lage avè l, wi. Ah, m al fè l. M al fè l. Yo, mesye. Fè pridan, frè, ale dwat. Konnen batize a fò n fè l. Enben, ok. Yo, e ou konnen, mwen menm. E ou konnen, mwen menm lè m rive la fò m al panse, wè sa m di w la men. Pase la nèg, ou pral bese l anpil, m p ap ba w manti. Bon, gen de mwen tou men. Monchè, m p ap ba w manti, wi men, jan l ye a wi papa. Kounya a pitit, piga Teresa al damou sa m wè a la non. Ou konnen tifi sa li pa mal pou damou, tifi fidèl matmwazèl gran tou. Ebyen n ap entèwonp renmen sa yo. Bon mwen menm se sèl chèf cheri a, toutotan m vivan, toutotan m la, sa p ap janm fèt, an kachèt sèlman pou l fèt. M konn sa. Sa ti dread la, de gwo cheve lage nan tèt li, yon pye valiz kòm pral soti, pral plis bay bò kapilè li soti sot bò lari. Kounya sa yo la, yo panse e sèl jan yo ye la tande. An te bon yo vin byen fanm jan yo ye non. Pou m pa ta zanmi avèk yo. M ka konprann mwen se zanmi nou ka mete m fè bon chè men. M pa wè pou ki rezon w oblije fè tout bagay sa ou just renmen yon moun yo pa gen pou yo di anyen nan sa. Non, m panse yo ka pote yon konsèy, ou ka toujou di ti gason an pa de fanmi. M pa gen pwoblèm, tande cheri, m pa gen pwoblèm pou yo pote konsèy, men sèlman sa yo pa sipoze ap joure moun nan. Enben bon, jan l pale a kòmsi se yon ti gason yo te kwaze avè l sou chemen yo deja, kòmsi se pa premye fwa. E jan l pale a se konsa l fèt. Sa se peyi a la papa. M anvi lage yo mwen. M anvi jete yo mwen. Lage ki bò? Ah monchè bon ou konnen men. M gentan fè paspò m la wi papa pou m lage kite peyi a men. Li pa ba w frijè nan anyen non papa. Mwen m te kapab fè li men ou konnen men akoz imigrasyon bon m gen nenpòt 2 zan depi m depoze yon paspò m pa ka jwenn li. Depi ke w ka jere sa, ou gen moun deyò, ou pale a moun yo, pale a fanmi yo. Ah monchè se pou pale, m plede pale avèk moun yo monchè, men moun yo ap jere may mwen pou yo wè sa yo ka fè mwen. Bon ou konnen vwa. M la bon frè, m la bon, m p ap dekouraje w men ou konnen sistèm peyi an kòman l ye, pa kòmsi pale a fò. Ou kapab gen yon kredibilite ou fèm. Non men ou konnen frè m ou ye monchè. Ah mwen frè se frè m se pa mwen menm m ap panse pou sa men poko konnen men jou a la frè. Ah ou konnen sa. Jan peyi ap dewoule la men li pa bon non frè. Ah ou konnen menn lè m gade menn. Yo ti jèn, yo baz m pa ba w manti menn e frè m ou ye baz. Pafwa menn nèg chita lakay la menn si moun pa ba w ou p ap manje menn ou pa ka jwenn travay. Reyalite a. Ou fini lekòl, ou fini ou gen pwofesyon nan men w ou pa ka jwenn anyen menn. Se sa ki rezime nou menm jèn gason. Ou konprann menn. Paran an gen yon lè pou l kòmanse, gen yon lè pou l fini, pou l bon. Si ke paran li rive nan yon laj kòmsi menn, li pa kapab. Ou wè li menm k ap bat lari menn pou l ba w ti grenn diri, ti grenn pen. Ah. L ap toujou gade w mal wi andedan kay lan frè m. Wi menn, pafwa ou anvi sòti menn, ou anvi al pran ti plezi w la, ou pa gen kòb nan men w menn, ou pa gen anyen nan men w menn. M panse Bondye ap fè yon wout pou mwen menn, m ap sòti nan sa, men ou menm eseye jere sa depi ke ou pase la bro, m konnen ou p ap kite m dèyè bro. Ah monchè. Ou te di, kòmsi fanmi yo te pale avè w de yon transfè yo t ap voye bagay sa. Ah, kòmsi menm ou konnen m te pale a fanmi an menm pou yo jere yon bras pou m ka rive vin jwenn yo menm paske fanmi yo voye kòb la wi men ou konnen menm kòb la. Ou konnen Ayiti se konsa l ye menm depi kòb la plis ke 1000 dola yo p ap kite w pran l menm. Enflasyon ap monte la, kòb la monte wi. Si ke ou ta gen ou ta gen yon ti pay sanm nan men w papa. Non, ou konnen sa vle di depi transfè a plis ke 1000 dola pa vle ba w pran yo di w nan santral pou w ale pou jere may ou. Ah ou fè tout kòb sa? Oh, pou bagay. Oh, ou fou menm. Kòmsi kote w ap lage, w ap lage kò w? Ah mwen menm mwen poko ka di menm. Tèlman m sou may mwen m ap gade sa m ka fè. Se pa James?